Sa m ap di pèp, m ap di nasyon an, e m ap di lopozisyon an, Prezidan Jovenel pa pwoblèm nou. Men nan nenpòt mwayen nou pa ka nan eleksyon a Jovenel. Paske Jovenel se tonton palmis, lè debò, jan je l ap genyen. Pwogram peyi a, li pa eleksyon. Men menm kankou m la menm se yon nèg, m pa gen bèl kay, m pa gen bèl machin, m pa gen bèl fanm, m pa konn vwayaje. Pa gen anyen m pè. Paske depi m fèt se sou yon pil mizè m fè menm. Paske m pa gen anyen m regrèt ankò. Paske menm pitit mwen m pa ka met lekòl. Se batay pou m batay pou m sot nan sa m ye a. M gen yon pozisyon ideyal. Paske nèg sa yo pa gen, m pa gen ankenn enterè nan yo. Kit li te palman, kit li te prezidan, m pa bezwen konn anyen, se kout bal Galil pou l jwenn. Kout bal T65, paske gen zam nan peyi a, paske sa m wè k ap pase Lasalin nan se pa bagay mens afè. Poukisa se machann vyann yo nou enpeche viv? Nou pran kòb machann yo e nou enpeche moun yo viv. M ap gade Lasalin kote moun pa ta dwe rete, pa ta gen bèt ki ret la, se la moun yo defann pen kontidyen an. Men se la y ap bouskile moun yo. Prezidan Jovenel, fò w pran asime reskonsablite w pou bay machann yo lapè nan peyi a. Pou bay sosyete a lapè. Twòp zam nan peyi sa a. Mwen menm kòm yon jèn ki nan peyi a, mwen menm menm m vin pè. Lè m di w m pè, e pa pè mouri non ase. Paske, paske men m pa pè mouri non. Paske m mouri deja. Gen moun ki konnen lè w mouri e lè w nan sèkèy deja. Paske depi w pa ka manje ou mouri deja. Ou pa ka met pitit ou lekòl ou mouri deja. Nan sa m ye la, Mwen pa ni nan opozisyon, m pa ni nan palman, m pa ni nan prezidan, e goumen pou m goumen. Pou m sot nan sa m ye a. Men e sa m t ap di senpleman. Pa gen, pa gen anyen, pa gen ote de la. Misye ap pale de gè sivil, mwen konn kote pou m ale. E sa fè m ap toujou di pèp la, nou pa nan bagay Petyonvil ankò, Petyonvil pa yon pwoblèm pou nou, se palè nasyonal pou n ateri. Depi n ateri palè nasyonal tout bagay fini yon fwa. Se pete kout bal anndan palè nasyonal tout bagay fini. Oswa n touye Jovenel anndan palè a. Se rèv nou touye misye. E pa opozisyon kap di m touye misye. Paske m leve m pa manje, menm depi maten m leve e pa djòlè map fè, e pa manti map fè mesye. Ke syèl la tande, m poko konn sa m pral manje e m poko manje. E m ka jwenn yon galil. Men ke m goumen a Jovenel fini pou m manje. Oswa m touye Jovenel oswa Jovenel touye m. Paske li k pwodui sistèm nan. Se li k tchoul sistèm nan ke m tiye l. Kounye a m chache pou m manje pou m manje. E sa m t ap di senpleman. E m p ap pè tiye l non mwen menm. Paske m mouri deja mwen menm. Paske depi yon nèg leve li pa ka bay pitit li manje, li pa jwenn manje pou l manje, li mouri deja. Se pa lè l nan sèkèy la l mouri. Men lè m prale an mèt tire m pa gen pwoblèm a sa non, on fwa m ale mèsi. Nèg yo lè arete w vòlè telefòn, yo pase nan ano lapolis. E poutan, nou gen 2 nèg la a ki sot gaspiye plis pase 4 milya 200 konbyen milyon dola. Nèg yo ap valkandan nan peyi a libè libè. Tout nèg ki t ap mande bannann yo, yo dakò ke pa gen bannann wi. Tout nèg ki t ap dakò karavàn nan pral pote chanjman, li vasalize diri nan Latibonit wi. Tout nèg ki t ap dakò jodi a ta pwoblèm sekirite a ta pral rezoud, tout nèg dakò zòn mètwopolitèn de Pòtoprens lan, se bandi ki fè l lalwa ladan l. Dayè m pral di w bagay, yon nèg ki bandi jodi a l gen plis valè pase m. Paske poukwa l gen plis valè pase m? M gen konesans. Sèt! Men, nèg isi pa bezwen nèg k al lekòl. Jodi a pou w ka konprann, nèg yo sèvi ak bandi a, yo bay bandi a plis kòb ke yon nèg k al lekòl. Yon bandi jodi a, lè w wè fenomèn banditis la ap evolye nan katye defavorize yo, yo fè l tounen yon metye. Jodi a, nèg ki gen zam nan men l la, se pa li ki pwoblèm nan, se nèg ki pot zam ba li a. Paske yon nèg ki machann pistach, li pa gen dwa gen zam nan men l. Èske yon bal M4 vann 7 dola ameriken? Èske yon pitit yon machann pistach ka achte yon zam? Li pa ka achte yon zam. E jodi a, ann al kesyone kiyès k achte zam sou le plan entènasyonal. E kòman moun achte zam tou? Lè sa n ap ka konprann sa k ap pase a kòm teyat. Men sa ke mwen menm, kòm avize, m pa pran sa yo, m pa pran sa yo kòm cho, sa yo pa ban m pwoblèm tou. Paske m konn pwoblèm Ayiti a, se yon gwoup de moun ki antann yo pou yo fè la tounen yon twou de mèd. E pou nou rezoud twou de mèd la, se tout Ayisyen konsekan ki pou met tèt yo ansanm. Pou met tèt yo ansanm nan yon sèl fòs komen ki se Ayiti. Jodi a, nèg a ka toujou nan tandans politik. Men jodi a kòman yon nèg santi w lè w gade moun nan katye Lasalin, lè w gade moun Dèlma 2, lè w gade moun Gran Ravin, moun Sibwa, al gad kòman y ap viv pou wè. Aktyèlman la jodi a, a kèlke mèt de Palè Nasyonal, moun toujou ap bwè dlo machin. Gade, gade mizè moun yo ap pase nan faktori an. Gade mizè moun yo ap pase nan Kwabosal la. Gade mizè moun yo ap pase atravè tout peyi an. Pa janm gon nèg ki leve dwèt yo pou di non. Ann kanpe bagay la. Men lè pou nèg regle aktivite yo, lè pou nèg al pran diri, lè pou nèg al dèyè kòb, lè pou nèg revoke minis, tout nèg reyini. Donk, teyat ki t ap jwe anba a, se pa t yon teyat, se pa t yon teyat pou lepèp, se t yon teyat lamafya t ap jwe ak lamafya. Donk, nèg yo lè pou yo te met Ceant, yo te met Ceant d'une manière illégale. Donk, lè nèg yo ap revoke Ceant tou jodi a, yo revoke Ceant d'une manière illégale. Jodi a tout nèg ou wè k ap eseye fè gwo gòj anba a, yo pa ebranle m. Yo pa ebranle m. Dayè m konn nan ki way nèg yo soti. Way Ayiti a nèg yo pa ladan l. Way chanjman an nèg yo pa ladan l. Way byennèt pou tout moun nan yo pa ladan l. Jodi a ki moun ki mande, dayè m pral di w pi gwo krim. Jodi a tout nèg ou wè k senatè, k depite, ki minis, pitit nèg yo se Mè Lalin lekòl wi, se Maryàn li lekòl wi, se Sen Masyal li lekòl wi. Men pitit frè m ak sè m yo, ki bò yo lekòl? Lise Tousen, lise Petyon. Ebyen ann al gade nan lise a pou wè. Timoun yo pa gen, yo pa gen 6 pwofesè pa semèn non. E filozòf sa nèg y ap pwodui a, se filozòf medyòk wi. A kèl fen? Se pou vin detwi peyi a wi. De nèg lè yo rive nan paleman, ki p ap menm konn dwa ak devwa yo, ki p ap menm konn atribisyon yon senatè, yon depite, se lejifere, nèg la pral anba, l pral leve men l pou 400 sak diri, pou 200 sak diri, pou 50 mil dola ameriken. Men ki p ap vin rezoud pwoblèm mas yo. Pwoblèm mas yo, lè m vote, m se mandan yon depite, yon senatè. M pa mande senatè a pou l vin di m, pou l vin di m X ou dat non. Se vin di m kisa w pwopoze Leta a an tèm de solisyon pou moun Lasalin. Èske w mande yon bon jan lopital? Èske w mande pou yo renove sant lopital Sent Katrin? Èske w mande pou yo renove lopital jeneral? Èske pasyan yo jwenn doktè alè? Èske yo jwenn medikaman? Èske pwoblèm jidisyè a, nou ka kite l konsa? Se di yo di nèg ki di yo de lopozisyon an, ki la pou fè bagay yo, pou fè lopozisyon fas le pouvwa santral, pou fè bagay yo mache a, ke nou p ap jwe. E si nèg opozisyon kite momentum nan travèse yo, bagay la ap ni pase sou pouvwa, l ap ni pase sou yo. Nou vle travay, nou vle lekòl, nou vle viv tankou moun.